Kòman nou ye? Nou anfòm? Kòman tout Ayisyen ye? Nou tout anfòm? Sa k mouri an yo, zafè yo. Paske grenadye nou ye alaso sa ki mouri, zafè a yo. Pa vre? Bon, sa m pote pou nou la, depi avanzyè m nan lari, depi le 16 m nan lari. Vakabon yo la y ap met pannkat nan tout lari, mete pannkat, foto Mateli, foto Lamòt, Aristid, non, yo pa met Aristid non. Yo pa met Aristid, ni yo pa mete To mouri an wi. Preval. Y ap mande lajan Petro Caribe a. Lè m gade, m di monchè sa y ap chache a, li p ap fasil pou yo jwenn. Yo pran l pou jwèt, men l ka vin serye, li p ap fasil pou yo jwenn. Mwen menm mwen di monchè mwen menm, m pa la. Paske ou konnen, m renmen tèt kale a anpil, m pa la. Epi, fout kò m nan lari depi avansyè. Tout yon pakèt nèg chita nan peyi Dayiti, yo gen pwofesyon, yo gen mwayen nan men yo, te ka viv, yo te ka chache lavi lòt bò dlo wi. Kou yo rive kay blan, yo di w yo gen fredi, yo sesi, yo sela, yo met tout bagay, tout pwoblèm. Sa vle di nan peyi m, yo p ap peye dlo, yo p ap peye gaz, yo p ap peye fatra, yo p ap peye lari, yo p ap fè anyen. Ou konprann? Epi yo vle peyi mache sou ray devlopman. Yo vle pou yo mete kouran 24 sou 24, nèg po blan yo pa vle. Y ap mennen politik. Yon gwoup moun soti nan lari depi avanzyè, y al chache lajan Petro Caribe. M pa ka konn konbyen ekip ki sot nan lari k al chache lajan Petro Caribe. Lè m konnen yo tout pati, kenpòt yon milyon moun konsa soti, m pa konn konbyen milyon, ki soti nan lari y al chache lajan Petro Caribe. M di monchè, si yo yon milyon, mwen menm mwen se yon milyon 1. Api nan grenn 1 pa m nan m fè yon deplase. M ale ka Mandoul dirèk. Lè m rive ka Mandoul, Mandoul di pitit mwen, kòm ou pot tèt ou vini, pa fè enbesil menm jan avèk yo. M ap ba w algo. Peyi m nan nan kriz vre wi, tout Venezyelyen yo ap kouri, y ap chache, y ap kouri al nan lòt peyi. Men kòm ou menm ou vini se etranje ou ye tou, m ap ba w algo. Epi pandan m rive ka Mandoul, men dyaz sa l fè m kado men. Wè li? M vire towo a pou ou. Men yo. Wè yo? Ka Mandoul li ban mwen yo. Wè yo? Sa vle di m pa ret nan manifestasyon mwen menm, e lajan Petro Caribe n ap chache pa vre? Mwen menm, m chache, m jwenn ti pòsyon pa m nan pou m avèk fanmi m. M pa jwenn li pou m avèk nou non. Wè li m pral kontre, m pral moutre nou. Wè li? Wè dyaz yo? La m gen 10. 20 mil, 30 mil, 40 mil, 41 mil, 41 mil 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, abò 42 mil 100. Wè li? Venezyela wi m jwenn towo sa yo men yo. 42 mil 100. M jwenn Venezyela, li fè m kado. M tande tout Ayisyen di w lajan sa pa anyen, se dola, se sesi, se sela. Yo fin fou, mouri an barak pou y al dèyè dola. Epi kay dola, se la pi fò trezò peyi Dayiti ye. Yo di w se yon ti po nwa w ye, dèske w te batay ou pran lendepandans, si w vin devlope, w ap mande yo regleman. Ou konprann? Yo konnen pèp nwa a. Nou gen zam nikleyè wi. Gwo zam nikleyè yo konnen nou genyen an. Ou konn ki zam li ye? Patante. Yè m te wè w. Epi ipokrizi, jalouzi, malfèktè. Nou gen tout zam nikleyè sa yo nan peyi nou. Men yo pa itil nou mèd. Men Kamandoul ki ban m sa. Epi, m di monchè, m p ap kanpe Kamandoul ankò non, ou konnen e fwontyè yo ye. M fè yon travèse. M ale ka, m ale ka Teme. M konnen yo renmen Ayisyen anpil. Brezil renmen Ayisyen anpil. Lajan an pa wo, men yo renmen Ayisyen anpil. Pandan m rive ka Teme, men sa Teme fè m kado. Men dyaz sa. Wè yo? Mwen menm piti kou l ye, m ap viv. M pa enbesil menm jan avè n k ap kraze peyi a, ou wè li? Men, ka Teme m pase. La m gen 50, 52, 54, 56, epi 66 riyal. Mwen tande, m pa enbesil menm jan avè n k ap mache boule kawotchou tout lasent jounen nan lari. Mwen se lajan an m ap chache, m ap chache lajan Petro Caribe a, m jwenn. Ay kat, ay Brezil, ok. Brezil, Venezyela. M pase. M fè yon rive ka Ajantin, m pa t rete non paske m pase drèt dibout men ni. Pandan m rive ka Ajantin, Yo rasis anpil tou wi frè m. Men, rasis anpil. Yo fè m kado 10 sèlman. Tout se lajan li ye. Nou menm kraze brize Ayiti, kraze tout sa n gen. Boule machin polis, polis la pòdyab, sa l te gen avèk nou, sa machin nan te gen avè nou, m pa konnen. Mache boule. Epi, m konnen Lafrans te dwe nou peyi, yon pakèt lajan. Epi m rive kay Maycon. Epi pandan m rive kay Macon, m fè ide m al anba twofe a, m di, en en, se pa touris m vin fè Lafrans. E kòb Petro Caribe a m vin chache. Epi pandan m rive, m ale, m rele Ton Mayko. M di Ton Mayko, silvouplè, peyi m nan yo pa ofri m anyen, m vin kote ou pou wè silvouplè si w te ka fè m kado algo pou m viv. Ou konnen e ti po nwè nou ye, pa gen yon peyi sou latè ki gen po nwè ki ap byen mache. Kòm se po blan ou ye, fè m kado algo. Misye gen bon kè tou wi. Men dyaz la. Wè li? Pandan m rive lakay li, men sa yo fè m kado. Wè yo? A mache moutre pil gwo lajan, blòk lajan dola ameriken. Mwen menm, frè mwen, ti piti piti kou l ye, m ap viv. Men li, wè li? Kay Mayko. Epi l fè m kado 50, 100, 150, 200 ewo. 220, 240, 260, 270, 280, 285 ewo. Frè Mayko fè m kado. 285 ewo sa a nan peyi m, frè mwen. Imajine w, dola a, ewo a 80. 281 ewo sa. Yon bon bagay wi. Kòb Petro Caribe m ap chache, m pa enbesil menm jan avèk nou k ap mache boule kraze. Kòb mwen m ap chache, piti piti kou li. Epi, m fon rive kay vwazen an, Sanchez. Epi pandan m rive kay Sanchez, li di pitit mwen, m pa gen anpil tou non. Espay se yon peyi ki pa gen anpil lajan tou. Men, ti kòb sa yo gen nan peyi a, l ap ka itil peyi w anpil, paske nan peyi w yo pa itilize yo. Men, li fè m kado. Men pil sa l fè m kado. Men yo. Epi tou, li di mwen, pitit mwen, si w rete la, petèt yon jou ou ka gen papye, epi w a fè, w a rantre ti kòb si w se pwofesyonèl. Men si w pa konn mache boule kawotchou. Epi men dyaz yo, li fè m kado. Wè yo? Men sa yo li fè m kado. Wè li? Men pil. Bon, m pa ka konte yo, yo tèlman anpil. Oh, apa n ap tonbe, kòb Petro Caribe. M pa ka konte yo, tèlman anpil. E gen nèg ki gen pi bon je pase m. Men yo, wè yo? 1 santim. Wè li? Sa se 2 santim. Wè li? E djaz la. Sa se 50 santim. Ewo. Wè li? Sa se 20 santim. Nan peyi m yo jete tout nan fatra. Mwen menm sa yo y ap itilize m. Li di mwen, mete yo sanble yo. Fè l fè yon bout pakòt mezi m ka pote. Epi la moutre m ki kote bank santral la ye, m al depoze yo, y a ban m lajan papye. Nou menm nou chita la, tout lasent jounen, grate santi nan peyi Dayiti, fè manifestasyon, fè politik mache, fè wana mache, se pa anyen n ap regle. Sendenden n ap fè, mwen menm se kòb Petro Caribe m t al chache. Pa gen nèg ki di yo jwenn li, men djaz la. Mwen jwenn mwen menm, men yo. M jwenn reyal, pèso, ewo. Sa w pa konnen m pa jwenn dola. Pi fò se la yo sere. Gwo. Ou pa wè tout pe nèg nan peyi m se Ozetazini yo lonmen, se paske se la yo sere tout kòb yo. Kòb Petro Caribe a. Sa e ti monnen an m jwenn nan pati Ewop la m jwenn li la. Ti monnen yo. M pase nan Amerik Santral, Amerik di Sid. Epi m pase, men ata an Afrik m pase yo pa ban mwen anyen. Men sa m jwenn nan m oblije moutre nou li wè. Men li, nou menm kraze brize, fè tout sa k nan lide n. Mwen menm m pa nan kraze brize avèk nou baz. Ok, bye.